Lapè de Dye avè nou, wi. Ke Bondye beni pawòl li yo ke nou pral pataje la, o non de Jezi de Nazarèt. Apokalips, liv Apokalips la debandat vagabon k ap ranse ladan l. Ekri mesaj pou lè 7 egliz d'Azi Minè. Ou vle m moutre w yon bagay? Montre m li non. Lè 7 egliz d'Azi Minè. Ki kote yo sitiye? Yo pa sitiye an Izrayèl. Yo sitiye dan laktyèl la Turquie. Sa di Jezi voye mesaj pou la Turquie. Li pa voye pou Izrayèl, peyi kote li soti a. Lè 7 egliz d'Azi Minè yo sitiye an Turquie. Kot azyatik la te rele Lanatoli. Dan la Bib li rele Lazi Minè, la Turquie. Pòl de Tas te yon vil an Tasi, se la Turquie, Pòl fèt an Turquie. On lòt lè Pyè Je m pwomèt ou n a vini sou koze sila. Donk Pòl se yon Turc misye te ye? W ap vini. Non, se yon kesyon m poze w wi, se yon Turc misye te ye? Sol de Tas, Tasi se yon vil an Turquie. Sol de Tas. Se an Turquie l fèt, a laktyèl Turquie, byen antandi, Lazi Minè. Ok. W ap swiv blokis? Men sa biza. Ou te mèt kontinye, avan m pran poz sa. Kontinye. Men sa biza, wi, PSG. Pou Constantin le Grand, li fè premye konsil de Nicée an Turquie, ki vle di konsil de a Iznik, ki se yon vil an Turquie, Nicée, an franse yo di l, men an turc, se Iznik. Pou premye konsil de Nicée a, li fèt an Turquie, a Konstantinòp, ki vle di Istanboul jounen jodi a, e ke Pòl ki ekri plis liv, li soti nan Tas ki an Turquie, e le mesaj ki pi fò dan le Nouvo Testaman, se mesaj a 7 egliz d'Azi Minè pou ankò la Turquie, pou n pa poze tèt nou kesyon. Se poutèt sa Zamaex se granmoun li ye, li di nou, pour attraper un tueur, il faut d'abord trouver l'âme du crime. Lòske nou fin twouve l'âme du crime nan, mentnan nou sipoze ale nan lye krim nan. Gen moun ki p ap konprann sa m di la, men m pale ase klè. Lapè de Dye avè nou wi. Ke Bondye beni pawòl sa yo ke m pral pale yo. M ap priye o non de Jezi ke le Sentespri a ouvè kè nou pou nou resevwa bon mesaj sa. Mwen wè Zamaex ki t ap pale de Saul de Tarse ki te fèt Tiki. Apre sa, misye pale de 7 legliz yo ki te Tiki yo, poukisa ke le Sentespri de Dye se la ke l te mete yo, li pa t mete yo o Jerizalèm. Men sa m ta renmen ke Zamaex konprann, par le Saint-Esprit de Dieu, ke legliz la te kòmanse o Jerizalèm. Nan Actes des Apôtres, ou wè ke Jezi te kòmande disip yo, li di yo, al tann lè le Sentespri vini, li va batize nou par le Saint-Esprit de Dieu. W ap jwenn sa nan Travay chapit 1, vès 8. Li di yo lè Lesentespri tonbe sou yo, y a gen fòs e kouraj pou yo preche levanjil. Sa ke m ta renmen Zamaex konnen, mouvman sa a pa t kòmanse Tiki, jan ke l di a. Se yon mouvman ki te kòmanse Jerizalèm. Lè w li Ak 2, Ak 3, Ak 4, Ak 5, w ap wè se Jerizalèm tout bagay sa yo t ap fèt, frè m. Se pa t Tiki. Wi, opozisyon an te kanpe kont levanjil Kris la pou l pa t preche. Yo bat yo, yo tiye yo, yo fè yo pase anpil mizè. Ou wè jan yo te lapide Etyèn nan Actes des Apôtres chapit 7. E ou wè tout disip yo mouri britalman anba fòs ki te kont levanjil la pou l pa t preche. Se sa ke m ta renmen w konprann. Mwen ta renmen w wè tou ke istwa pèp Izrayèl la, yo te domine pa anpil lòt nasyon. Siryen yo domine yo, Babilonyen yo domine yo. Anba Alexander, Tèki te domine yo. Apre sa, Wòm vin domine yo. Lè ke mesye sa yo gen fòs sou pèp Izrayèl la, yo t ap abize medam yo. Yo t ap mete yo avè yo, yo t ap melanje yo avè yo pou yo fè pitit. ki gen resanblans yo menm. Poukisa? Paske yo te vle fè moun klè ki pou vin pran plas moun ki te mawon fonse yo. Se lan sans sa a, istwa toujou repete tèt li Zamaex. Lè Ewopeyen an desann anba a, m ta renmen w konprann ke Ewopeyen an, lè l al achte esklav, se pa t Afriken yo te vann li nan moman sa yo, se te Ebre yo yo te vann yo ki t ap kache nan tout rejyon an. Yo te vin avè yo bò isi lan peyi Karayib yo. M ta renmen w konprann sa. Se sa k fè ke istwa a repete tèt li, w ap wè ke mesye franse yo avèk Española yo, yo te pran medam nou yo ankò, yo vyole yo, yo kreye anpil milat. Sa w rele milat la, se pa yon ras moun ki te orijine yon lòt kote ke lan pèp ebre a, paske mesye yo te vyole medam nou yo. Wi, yo te ansent yo, yo fè sa yo rele milat yo. E ou wè se pou jiska mentnan se milat sa yo ki kontwole Ayiti. Se sa k fè gen youn nan yo ki te di yo menm se desandan franse ke yo ye. Yo pa sot ann Afrik. Yo te mande pou nou tout tounen ann Afrik, pou yo pran Ayiti enpi tou yo fè l vin menm jan a Sendomeng. Paske Sendomeng li menm, se franse yo ki te genyen l, enpi tou yo te pran medam nou yo tou, yo te fè menm bagay la, yo vyole yo. Enpi tou Spain vin antre, enpi tou yo vin mete sa yo rele Dominiken an, se yon melanj de Ayisyen avèk Franse a Spain ki vini, ki vyole medam nou yo, enpi tou ou wè yo rele tèt yo Dominiken. Men yo tout se lan nou menm yo sòti. M ta renmen w konprann menm bagay ki te rive Ayiti a, se menm bagay sa a ki te rive Jerizalèm. Dèske tout nasyon sa yo te gen fòs sou nou menm, yo te vyole medam nou yo tou. Enpi tou, lè ke sa ki fèt ou wè yo vin klè yo, ou ta ka di milat yo, se mesye sa yo ki te vin mete a pitit Izmayèl yo, Kazar, ki vin fè sa yo rele Kazaryen Jwif, ki ba nou Talmoud. Mesye sa yo se te krèm klas jwif la, se konsa yo te wè l. Si w sonje, nèg sa yo se yo te Farizyen yo. Mesye sa yo tou, se yo te elit ki te gen Tora a lan men yo, Sanhedrin yo, Saul se youn nan yo, e sa fè l t ap tiye kretyen. Men se pa pou di w ke misye te sot Tiki pou l ede levanjil la mache, non. Se sou wout Damas, si w sonje, Bondye jete misye sou cheval la, l avèg misye, enpi tou misye vin konvèti. Si w sonje, lè misye fin konvèti, misye te pot levanjil la bay Izrayelit yo ki te Jerizalèm. Se la a mwen vle w konprann ke Saül de Tarse pa t yon òm de Dye. Poukisa ke Bondye fè 7 legliz yo Tiki? Sa se yon kesyon ke w poze, poukisa se la l fè l, poukisa l pa t fè l Jerizalèm? M pral esplike w sa. Fòk ou konprann ke legliz la kòmanse Jerizalèm. James, frè Jezi, se li ki te gen premye legliz Jerizalèm, yo te rele l legliz Jerizalèm. Anpil nan yo te soufri anpil pèsekisyon. Mwen vle w konprann sa. Dèske Jan te vin ekri 7 legliz yo, si w sonje, se nan ane 95, 96, anvan l mouri. M ta vle w konprann, nan ane 70, lè tanp lan kraze, mesye women yo t ap tiye anpil Izrayelit. Chak jou y ap tiye yo, se sa k fè yo te al kache nan tout rejyon an. Paske Jezi te fè yon pwofesi lan Matye 23, l te di, O Izrayèl, Izrayèl, dat m ap chèche pran w, kankou manman poul pran ti poul, ou refize, poutèt sa m ap voye w nan tout peyi. Se paske Jwif sa yo, lan krisifisyon Jezi Kris, se yo menm ki te mete a Farizyen yo, ki te di, Kousifye Jezi, kite san yo sou yo menm a sou pitit yo. Se sa t fè tanp lan te kraze, se sa t fè yo te sibi tout pèsekisyon sa yo. M ta renmen w konprann sa. Men, se pa pou di w ke lè Bondye ekri legliz yo, se pa t legliz Tiki yo sèlman. Si w sonje Pòl nan ane 40 yo, misye te ekri moun Galat yo, li te voye lèt ba yo, se Jerizalèm Galat te ye. M vle w konprann sa. Te gen plizyè lòt ki te ekri a plizyè lòt legliz. Jan vin pale de 7 legliz yo, paske si w sonje trè byen, nan Matye 28, 18 a 20, lè nèg yo fin adore Jezi, Jezi di yo konsa, tout fòs kounye an lan men m. Enpi tou l di yo, ale, preche levanjil nan tout nasyon. E sa k fè jodi a, men mwen Amerika, m ap preche levanjil. Se paske Lesentespri gide m la pou m preche levanjil. Se te yon kòmand ke Bondye te bay disip yo, disip yo pase l ba nou menm. E nou menm nou kontinye travay ke Jezi te ba yo fè a, se li n ap fè. Men m ta renmen w konprann bon rezon ki fè ke frè yo te ale Tiki epitou yo te fè 7 legliz sa yo. Se paske nan Apokalips chapit 2 vès 13, w ap wè twòn Satan se Tiki. Se la misye gouvène tout mond lan, Tiki. E ou konnen ke Lesentespri te fè frè sa yo atake kan misye pou moun Tiki yo te ka jwenn levanjil. Ou wè Farizyen yo, Jwif sa yo, te al Kazar, yo konvèti Kazaryen yo pou yo vin gen menm ideyoloji avè yo. Se sa k fè ke ou wè ke Jezi nan Apokalips 2, 9, li te rele yo se sinegòg Satan ke yo te ye, e nan Apokalips 3, 9, li te di Jwif yo ki t ap sèvi l yo, li t ap vin fè Jwif sinegòg Satan sa yo vin adore devan yo. E ou wè pwofesi sa te rive an 2019, ou wè ke Pope Francis, ki yon Jèchouwèt, m konnen w konn istwa de Jèchouwèt yo, se Jwif de Khazar yo, se mesye sa yo ki te parèt a Talmud, se yo tou ki kòmanse a Kabal. Tout liv Kabal yo se de istwa de Jwif de Khazar yo. Se nèg sa yo t kreye l men dèske liv Kabal la gen Jezi ladan l, mesye yo vin pa antre ladan l ankò, yo pa kontinye lan chemen sa. Men nou wè ke Jèchouwèt yo, yo menm, se yo k te antre lan sistèm katolik women an, enpi tou kounye a yo enfiltre, se yo t vin kreye tout gwo gwoup ki gen nan mond lan, tankou Illuminati, Rothschild, Club of Rome, mesye mason yo, tout se nèg sa yo ki kreye yo. Se Jèchouwèt yo t kreye yo. Martin Luther te fè yon gwo sakrifis pou l te sòti nan katolik la. Satan te fè yo tiye menm 800 000 moun pou ke yo divize katolik la a pwotestan. M pa konn si w konn istwa sa a. Men se te yon dal frè ki te genyen avèk Martin Luther ki te pwograme pwogram sa a pou sakrifis sa a te fèt. Epi tou Martin Luther avèk gwoup frè sa yo vin fè sa yo rele franmason. Epi tou ou pral jwenn tout lòt relijyon ki vin kreye yo, de pitit Ezaou yo, soti nan masonnri. Kankou advantis, se te yon nèg yo rele Miller, misye se yon 33 zyèm grad mason l te ye. Ou gen Temwen de Jewova, se Charles Russell, misye se yon 33 zyèm grad mason l te ye. Misye antere Pittsburgh nan yon tanp mason anba yon piramid. Ou gen mesye Mòmon yo, yo menm se Joseph Smith, yon lòt 33 zyèm grad mason. Ou gen premye batis, se Roger William, yon 33 zyèm grad mason ki kreye yo. Enpi tou tout lòt relijyon yo atache avèk sistèm katolik la a sistèm pwotestan an. Men, sa pa vle di ke nou menm ki lan Kris, nou pa pou di w genyen sa yo rele yon relijyon ki lan sistèm nan. Nou menm nou deyò sistèm nan, se sa k fè nou se non-denominasyon. Nou pa melanje avèk sistèm pa mesye sa yo, paske se yon sistèm ki mete w pre Bondye, men l gen manti ladan l ki fè ke ou pa janm ka vrèman vre swiv Jezi 100% jan pou ta swiv li an. Paske Bib la di yon ti lèven gate tout pat la. Prenons Temwen Jewova, ok. Yo di w non Jewova se non Papa a. E sa se yon manti. Paske non Jewova se non Satan. Se sa k fè mason an li menm non ke l rekonèt kòm gran akitèk de universe se non Jewova. Men yo pa rekonèt non Jezi kòm Seyè. Non. M ta vle w konprann sa. Sa se yon bagay ki kenbe yo pou yo pa antre nan wayòm Bondye. Paske Bib la klèman di w, Bondye bay yon sèl non anba syèl la. Lè ke anj Gabriyèl te di Mari, rele pitit la Jezi. Se sèl non sa a Bondye bay anba syèl la, wi, Bib la di w. Nan Actes des Apôtres, li di w Bondye bay yon sèl non anba syèl la ke nou gen sali. Se non sa anj Gabriyèl te bay. Jezi de Nazarèt. Nan Kolosyen 3, 17, li di w tout sa w ap fè, tout sa w ap di, se nan yon sèl non pou fè l. Se le nom de Jésus. Jezi li menm te di nan Jan 5, 43, li vin nan non Papa a. Non l pote a se non Papa a. Paske nan Jan 17, 11, li di, Papa, gade disip yo a non pa w, non sa w ban mwen an. Se sa k fè nan Filipyen 2, li di w se non sa a ki pi wo nan syèl la. Se nan non sa a tout anj yo pral met ajenou konfese Jezi kòm Seyè. Paske se non Papa a. Fòk ou konprann ke Papa a bay Pitit la pote non l. Se yon sèl Dye t genyen. Nan kòmansman, se te Dye, la parole de Dieu et l'Esprit de Dieu. Nan Nouvo Testaman an, dèske lapawòl la te tounen youn nan nou, kounye a ou gen Dieu le Père, Dieu le Fils, Dieu le Saint-Esprit. Se sa k fè nan batèm Jezikri, ou wè lapawòl la ki te devan Jan, ki t ap batize nan dlo, enpitou ou wè Lesentespri ki te pran fòm yon pijon ki desann sou li lè l sot nan dlo a apre batèm nan. Enpitou ou tande Papa a ki te pale nan syèl ki di sa a se pitit gason m ke m renmen anpil. M vle w konprann tou nan Ebre chapit 1, 1 a 8, ou wè ke l di Pitit la se li ki te eksprès imaj Bondye e l te pot yon pi gwo non ke yo tout. Nan vès 8 la, Papa a di, Bondye, li rele Pitit la Bondye, ke wayòm ou se pou tout tan l ye. Se pou m fè w konprann ke non Jezi a, se non Papa a, se non Pitit la, se non Lesentespri a. Se sa k fè nan Matye 28, 18 a 20, li te di disip yo, Ale batize tout nasyon lan non Papa a, Pitit la e Lesentespri. E lè w gade tout batèm ki fèt nan Bib la, se lan sèl non yo fèt. Se le nom de Jésus. Paske lè w di Jezi, ou di Papa, Pitit, Lesentespri. Men Zamaex, lè ke w ap pale de Pòl, fòk ou konnen se yon Senedrin li te ye, se yon Farizyen li te ye, se tiye l t ap tiye kretyen. Se sa k fè se elit Tiki l te ye. Si w sonje misye se yon sitizèn de Wòm li te ye tou. Menm jan ke nou gen elit an Ayiti yo, mesye milat yo, ou wè nèg sa yo gen sitizenn plizyè kote. Paske lajan se lan men yo ye, yo kontwole nou, yo tiye nou, yo bat nou, yo fè sa yo vle avè nou. Paske nou menm nou nan dezobeyisans. Paske papa papa nou te di kite san Jezi sou yo menm a sou pitit yo, se nou t pitit yo wi. Paske si ke kounye an Zamaex, panse byen, yon peyi ta bezwen achte esklav, w al Sendomeng, kiyès y ap vann ou kòm esklav? Ayisyen an wi. W al Chili, kiyès y ap vann ou kòm esklav? Ayisyen an wi. W al Brezil, kiyès y ap vann ou kòm esklav? Ayisyen an wi. Nenpòt kote w ale, depi w al achte esklav, se Ayisyen an y ap ba w wi. Enben, se menm jan l te ye wi, lan rejyon, lan Middle East la, se konsa l te ye tou wi. Apre 70, lè ke tanp lan fin kraze, nou t ap kache tout kote. Lè Ewopeyen an desann ap achte esklav, se nou menm wi yo te ba yo. E pa t Afriken non. Se nou wi, Ebre yo wi, yo te bay mesye sa yo kòm esklav pou yo pote sou teren an nan Karayib la pou travay pou yo wi. Se sa k fè Bondye itilize Desalin, enpitou l ba l fòs e kouraj pou l tiye tout mesye sa yo, pou l etire pye yo sou kou nou. Menm jan l te fè a Moyiz ann Ejip, menm jan tou ou wè ke l itilize Jovenel pou ouvè je nou. M pral ba w yon ti istwa pou w ka konprann. Te gen 2 tanp ki kraze deja, gon twazyèm ki pral fèt. M pral moutre w jan istwa repete tèt li. Nan peyi nou ann Ayiti, nèg yo kraze palè nasyonal nou 2 fwa. E kounye a nèg yo pa vle li rebati. Men kwè m frè m, li gen pou l rebati. Paske Bondye gen pou l fè sa fèt. Wi, n ap gen yon palè e n ap gen tout il la ap pou nou. Paske lè Jezi tounen, tout bagay pral nan plas yo jan yo sipoze ye a. Menm jan w wè kounye a nèg yo pral bati yon twazyèm tanp, yo di w yo jwenn bwat ki te gen kontra Bondye a, se yon manti ke y ap bay. Paske lan Apokalips 11, 19, Bib la di bwat kontra a lan syèl lan tanp Bondye. Menm jan w wè Detewonòm 34, 5 a 6 fè w konnen ke Bondye te desann, li pran kò Moyiz, li mete l yon kote pèsonn moun pa konnen, se menm jan an tou Bondye te pran kontra a, li mete l kote pèsonn moun pa konnen. M ta renmen w konnen Sayil pa t yon kretyen lè l te Tiki. Se yon Senedrin li te ye, se yon Farizyen l te ye, se li k t ap tiye kretyen. E m ta renmen w konprann 7 legliz yo, Bondye mete yo la pou l te konbat a mouvman Satan te vle fè pran tout mond lan. Paske mesye Women yo t ap tiye anpil Israelite apre tanp lan fin kraze. Se nan kache nou te ye. M ta renmen w konprann sa. Men pwofesi k pi bèl nan tout pwofesi yo, dèske Jezi te di, menm jan yon manman poul ap chèche pran ti poul, nou te refize antre anba zèl li. L ap fè nou gras poutèt Abraram, l ap tounen pou ranmase nou ansanm, pou nou ka kontwole mond lan anba l kankou wa avèk prèt. Lè sa a, p ap gen peche ankò. Zamaex, asepte Jezikri, paske se li k chemen an, se li k verite a, se li k lavi a. Ke Bondye beni w, ke Bondye kenbe w, o non de Jezi de Nazarèt. Amèn wi, amèn wi, amèn wi, o non de Jezi. Pou plis enfòmasyon, nou ka ekri m nan nimewo sa, 954 410 33 89. Imèl mwen se whythebiblenow@yahoo.com. Website mwen se whythebiblenow.com. Pa bliye abòne, like, pataje video sa. Si ou ta gen nenpòt keksyon, ou ka poze yo, m ap reponn yo. Ke Lesentespri beni nou, o non de Jezi de Nazarèt. Amèn.